Alò, bonswa tout moun, bonswa tout moun, sa k ap fèt tout fanatik Amuse-toi. Amuse-toi rantre lakay ou, li pote anpil enfòmasyon. Jodi a m pa pou kò m, se te toujou nou 3. Se Power G, Fiston epi L'artiste. Fiston, sa k ap fèt, brother? Yo, anfòm, anfòm, brother, anfòm, man. Jan Power G di nou an, se Fiston. Misye di mwen l pa di e pitit gason l ye. E pitit gason. Pitit gason. Misye se pitit gason Fiston. Nou pral pase yon bèl moman la avèk fanatik yo, brother. Nou la, man. E Fiston, semèn sa a, ou te sòti, ok, e nou t al rankontre yon gwo atis, yon atis ki pase de prezantasyon nan Etchenmay la, ki fè anpil bagay nan Etchenmay la, ki ekri anpil mizik, selon sa ke w rakonte m an koulis. Pou n anonse atis lan, li se kiyès? Badi Kamal. Badi Kamal. Finalman, Badi vin vini. Lè misye vin vini, se kay misye tou. Ok. Pou m byen di w, e kay misye. Ok. Fò di moun yo tou, Badi chanje e kote, Badi pa rete menm kote ankò. Badi pa rete menm kote. Badi rete pi devan. Piblen, Piblen 11, Piblen 11, bò kay yon ougan. E la, e la, te bay referans Badi. E la te referans Badi. Monchè, lè m rive kay Badi, man, Badi resevwa m byen. Ou konn misye se yon nèg ki cool li ye tou, man. Jan w wè tout moun ap felisite Ti Joe a, pou mwen Badi se se pa Ti Joe. Sitou tout moun wè misye anmèdan sou entènèt la. Wi, misye nwizib anpil. Ok, nou rive men, nou pale a misye, misye di nou li pa gen mennaj. Misye, e pa li pa gen mennaj non, li poko marye, li poko, li pa fiyanse tou, li pa gen pitit. Ok. Misye fèt Okap. Ok. Misye fèt Okap epi misye di nou. Misye te lekòl Okap tou? Misye te lekòl Okap tou. Viv a fi nan kay ou, tou sa? Non, non, non. Ou pa wè sa? Lè li rive, Alò ou pa wè sa? Mwen, monchè pou mwen Badi pa gen fi nan kay la. Ok. Alò, jan kay la sal oubyen kòman, poukisa w di l pa gen fi nan kay la? Non, kay la pa sal. Men machin Badi a, li pa pwòp. Ok? Ti machin Badi a, ti spak la, ti spak la pa pwòp. Ok. E lè n rive. Non, men spak la pa, misye pa woule spak la. Li pa woule l? Non, paske. Li di m li fon poze. Plizyè fwa m wè Badi, plizyè fwa m wè Badi, m pa wè sou spak la. M pa pral di sou ki machin m wè Badi. Li di l fon poze sou li, twòp moun konn machin sa. Ok. Ok, li di twòp moun konnen l. Epi misye kòmanse etid li Okap. Misye antre Pòtoprens, trè jèn. Misye vin fini Pòtoprens. Ok, men misye pa fè inivèsite non. Èske Badi reponn kesyon sa a? Paske fason Badi pale avè m, mizik se nan san Badi. Ok, sa vle di li konsantre l sou mizik sèlman. Mizik. Men m pa kwè m te poze l kesyon sa a tou, m pa kwè l te reponn tou. Bon, ok. Bon, antouka, m ap envite nou gade entèvyou sa a ansanm avèk Badi, ke nou te fè kay Badi, Piblen 11, E bò kay ougan, lè w rive, bon, se referans lan. Referans lan. M gen kòm atis jodi a, Badi Kamal. Badi, bonswa. Mèsi paske nou vin lakay mwen jodi a man, epi m la, m la wi man, nou poze. Bon, m pa ka di nou mèsi, e nou pou ki di m mèsi paske mwen ki envite nou, ki resevwa nou lakay mwen. Se pa vre mesye, m ap trip, kòman nou ye? Anfòm, anfòm, anfòm. Badi, m konnen ou gen anpil fanatik. Èske ou ka pale nou enpe de ou? Kiyès Badi ye? An reyalite? M se Badi Kamal, se Riven, se bon nonm pou moun ki panse se pa bon nonm yo, se bon nonm. E m se moun nan Nò, m se moun Okap, m fèt Lakil di Nò. E kisa ankò man? Epi m leve isi an la. Badi marye, fiyanse? Nope, yonn menm. Badi gen pitit? Yonn menm. M zewo. E monchè m pat panse m gen frè a sè non kounya papa m manman m gen sèlman mwen menm pa lontan la m tande papa m gon ti gason menm sa vle di m gon ti frè menm. An pasan manman w la jiska prezan? Tou le de la papa yap la. Yo Okap? Yap la ap viv anpil tan toujou papa granmoun yo. Yo Pòtoprens? Non manman m viv Okap manman m pa janm viv Okap manman m viv lakil manman m son moun kap fè ti granmoun lakil lan kap trip kap pran plezi l ki pa renmen Pòtoprens. Bon mwen pa renmen Okap, mwen rete renmen zòn li an sèlman l pa nan bagay sa ankò, l ap fè lekòl li, epi se sa ye menm. Badi pa janm fè vyolans sou fi? Non. M wè kote m pral vini la, m byen vini la, m pa nan bagay sa, m pa leve menm sou bèt lakay mwen si m ta gen bèt. So. Mennaj, konbyen mennaj Badi Kamal genyen? Tout moun sipoze gen yon sèl mennaj wi menn, se yon nèg ki fidèl. Badi, yon sèl mennaj ou genyen? Tout moun sipoze gen yon sèl mennaj. Badi. Tout moun sipoze gen yon sèl mennaj. Konbyen mizik Badi ekri ke lòt atis chante? Oh, I drop Ghost Rider a bon mwen. M ekri Pou n ale, Ti Miggy. E sa m wè Pimp News te bay, te di lòt jou. Respè. Ki bagay m ekri ankò? M ekri Kòm dab se toujou menm nou menm lan. Sweet Micky. M ekri Cheri se ban m ma ba w. Maestro. Maestro. Ki bagay m ekri ankò k gen nan lari an? Ki bagay m ekri? Mèt kite l ale. Ti Micky featuring Mehdi Koustos. Gen lòt bagay toujou wi man. Lòt bagay toujou, wi. An jeneral, m renmen ekri, man. Aranjman. Aranjman yo se toujou ansanm avèk moun, tankou Pou n ale se Sandro ki fè aranjman ansanm avè m. Ban m ma ba w se Tiens, Kòm dab se Tiens, e kiyès ankò? Èske gen moun ki itilize talan w pou fè kòb? Bon, m di w yon bagay, pa gen yon atis ki pran nan lemonn, zanmi, ki annik soti konsa epi ki fè kòb pou kont li. Sa vle di pou w viv, fò w fè moun viv. E fò moun viv de ou tou pou w viv. Donk m pa panse bagay eksplwatasyon oubyen bagay sa yo, tan ki poko rive, m pa panse yo eksplwate moun vrèman menm. Nenpòt sa w fè nan lavi, w ede yon moun. Ou ka pi ba k on moun, men w ede l. Ou ka pi wo k on moun ke w ede l. So m pa kwè nan bagay sa. M dakò avè w. Men kijan Badi jere vi prive l avèk vi atis li? M pa gen ni vi prive ni vi atis nan sans ke m se sèl nèg depi yon moun di yon bagay ou pa renmen m ap reponn ou. Konbyen menaj? M pap kite tankou atis la fè m di yon nèg tankou yon nèg di m fout pou m pa di w mèd. Pa gen rans konsa menm. Nou aprann ou nan studio wap travay sou yon pwojè, kilè fanatik yo ap konnen sa kap fèt? Kote nan bagay sa? Ou pa nan studio? Non. Ou pa gen yon nouvo pwojè? Men mizik m fè se lè mwen ap fè mizik monchè, m pa nan studio, si m al nan studio talè la m al nan, m sot pase nan studio m pa nan studio non. Ay e pa yon blag li ye. Men èske kounye a Badi pral lage yon solo? Se sa l oblije, e sèl mizik mwen fè menn, e sèl mizik mwen konn fè menn, tankou se sa ki biznis mwen, se sa k pa, sa vle di si m pa nan, si m te nan yon pwojè oubyen m te nan yon gwoup m pa ladan, se yon moun panse m pral fè. Men konbyen, M pral bat tanbou. Konbyen mizik? Nèg yo ransè mesye. Konbyen mizik Badi genyen li chante pou kò l? Sou. Mizik, mizik. An jeneral? An jeneral. M pa sonje non men m gen bagay yo pa legliz ke moun yo, anpil moun pa konnen se mwen ki fè mizik sa. Vant ou pi gwo pase. Bagay yo pa legliz, mwen ki te fè mizik sa. E m gen byè k nan men w, m gen kanaval, m gen kanaval men Jil, m gen pwojè ansanm avèk e bon sa sa moun, ansanm avèk e Kazitèk, m gen plizyè pwojè ap travay la ansanm avèk plizyè moun, m pa sonje non men m gen vin pran m, m pa sonje konbyen mizik m chante pou kont mwen. Ou pa janm jwenn kritik sou mizik ou chante pou kò yo, yon egzanp tankou mizik Madivin pran m? Brother, mwen menm m son nèg ki renmen bagay sa yo menm, tankou m pa renmen fè sa moun renmen. Fè tèks. M renmen fè bagay ki oze, m son atis ki chwazi trivial. Se pa menm sèlman pale, m son atis, m son atis an jeneral ki renmen bagay ki trivial. M renmen di sa moun pa ka di, epi bagay moun renmen fè epi yo pa ka di. Tankou tout moun renmen fè bagay epi yo pa janm vle di yo renmen fè bagay. So mwen renmen pale de bagay sa yo menm. M renmen pale de bagay ke moun pa renmen fè. Donk m ap toujou jwenn kritik epi m renmen bagay sa yo toujou men se pa tankou lè m wè m al sou Instagram ou Twitter m wè moun ap pale menn. Lè konsa m met telefòn mwen m kontan men mwen tout moun ap pale de mwen menn zòrèy m ap sonnen m ap dòmi. Kiyès ki aprann Badi chante? M pa aprann chante non. M p ap ba moun manti, m pa mantè m pa aprann chante. M renmen mizik, m te kòmanse ansanm avèk, m te kòmanse avan m te kòmanse chante. M te kòmanse fè rap, m te renmen rap avan. M te nan yon ti gwoup rap. Non monchè, Pòtoprens. Nan ki gwoup ou pase Pòtoprens? M te nan yon ti gwoup rap epòk m lekòl ansanm avèk yon patnè ki rele Mikeson, kounye a k rapè, ki rele te rele Horizon Squad. Epi apre sa, m te kòmanse fè bagay solo, m t al nan Solèy Savann, bagay lontan. Epi m te konn fè rap avan, rap bagay ragay bagay, se sa m te vle fè. Then, pa gen pèsonn ki moutre m chante man. Ou ka ban nou yon ti demonstrasyon De chante? Raga? Ah, m gade dat. Nèg yo mande m chante. Si nou mande m chante, fò m mete yon moun nan pòt devan pou touche kò m. Nou prèske mande m fon konsè. Bon, wè, pa gen pwoblèm, Anita. Konbyen gwoup Badi pase? Konbyen gwoup mizikal? Mizikal. Konbyen gwoup m pase? M pa sonje non. Genlè m pase anpil vre mesye. E pou le moman, m pa pase anpil gwoup non. M pa sonje, m pa pase anpil gwoup non. Badi kite Ti Micky. M te nan Ti Micky. Badi al, anvan w al nan Maestro, pa t gen lòt gwoup? Non. Sa vle di ou wè konbyen? 2. Bon, Badi, men dosye k ap fè pale anpil sou rezo sosyo yo. Apre sa rezo sosyo fè konprann ke se mete yo mete w deyò nan Maestro. Mete yo mete m deyò nan Maestro. Yo voye w fè entèvyou sa lakay mwen alò. Èske w ka eksplike? Kesyon sa, m p ap reponn pyès moun ni m pa dwe pyès moun esplikasyon sou bagay sa. Ou konn pou ki rezon? Paske si w gen sou rezo sosyal, ou te gade sou Instagram ke te gon nòt de près ki te soti ke m te poste, Ti Anso te poste. Orijinal! Orijinal. Bon, a vle di m pa gen pou m reponn kras kesyon de sa. Toujou gen menm relasyon avèk Ti Ansito, avèk gwoup Maestro a tou? Bon, ou konnen m se te yon manm nan Maestro, se yon manm fondatè m te ye, pwopriyetè nan Maestro, pa vre? So, Ti Hans se frè pa m, Ti Hans se baz pa m, dayè pwojè m ap travay, tout bagay m ap travay, Ti Hans nan yo menm pa la Ti Hans, bon, m gen 2 jou m pa pale avè l, sa pa vle di m gen pwoblèm. Mwen a Ti Hans frè for life, pa gen kras pwoblèm, pa gen kras divizyon. Se pa tout lè separasyon oblije gen diskisyon, ou pa tout lè separasyon se yon move koz tou. Ou wè sa m di w lan? So, pa gen kont, pa gen kras kont. Sa vle di, si w tande sa moun yo di, w ap toujou gon bagay moun yo di, man. Ap toujou gon bagay moun yo di, ke men sa k rive, men sa k rive. So, si moun yo konn tout bagay konsa, fò yo bay rès bagay yo. Di nou konnen kanaval se epòk prefere w. Ki plan w pou kanaval? Pou le moman, m poko gen plan, nan sans ke kisa m ap fè, se garanti. Menm si se sèl mwen ki t ap soti kanaval, m t ap fè kanaval kanmenm, men m poko konn si m ap fè kanaval avèk on benn, si m ap fè kanaval solo. Pou le moman, se kote lajan an ye, m pwale. Moun ki bay plis kòb lan li nan moman an la aktyèlman. E lè w pwale? E pa paske m renmen kòb non, e pa nenpòt djaz ki rele m. Fò li djaz, fò m gen, fò m feel sa m ap fè avan tou. Fò l ekonomikman l bon pou mwen, fò m feel sa m ap fè ansanm avèk moun nan. So, pou le moman la m poko ka ba w repons. Si se yon band, si se Bady Kamal. But m ap nan kanaval oubyen m ap fè kanaval kanmenm. A konn si m ap jwenn cha. M ap gen 2 kanaval m tande. Ap gen 2 kanaval? Ane k ap vin la, bon m pa t konn sa non. Comme d'hab. Se toujou menm nou menm nan. On dènye mizik Bady la avan mwa desanm. E ou konnen m di w dènye fwa talè a la se sèlman mizik m fè pa vre? M oblije fè mizik se sèl sa m fè kòm Men avan desanm èske n ap jwenn yon mizik Bady Kamal? Tout sa Bady ap fè ap vini tankou lanmò. Sa vle di Bady pap anonse anyen? Lanmò pa janm anonse. Donk ou ka leve demen maten epi w tande gon mizik ki soti oubyen apre demen w tande gon film ki soti. Fim zonyon. Èske Bady gen pou l antre nan yon lòt djaz ankò oubyen Bady ap ret an solo nèt? Bon, e solo l ye wi semèn sa a. Men m ap toujou la pou m ede tout moun ki vle. Paske bon, se sa m vle, m ap ede, menm si sa k biznis mwen, sa m fè, m la pou m ede nenpòt sa l ye a. Men pou le moman, pa gen band, m ap eseye fokis sou Bady Kamal la, fè yon non. Ou konnen, kòmanse piti, piti, piti. Men pou le moman, se Bady Kamal li ye. Ou pa ka di ki pwochen move, ou pa ka di sa w ap di fè nan 2, 3 zan, paske ou pa janm konnen sa k ap fèt. Men pou le moman, e Bady Kamal l ap ye. Men si gon djaz ki rele Bady la, èske Bady ap reponn a apèl la? M fenk fèmen telefòn mwen la. Ki fanm Bady ta swete avè l nan HMI la? Mwen menm, m pa ta swete avèk pèsòn nan HMI la non. Si m ta swete avè yo, m t ap di yo sa m t ap ekri yo, m ta mande yo. E gen de moun ke m apresye nan talan, oubyen m renmen wè. M se yon moun ki anmèdan men, tankou menm si w wè m anmède medam yo, m pa gen pwoblèm avè yo. Tankou Rutshelle m bouk anmède l, Fatima m bouk anmède l, men m vrèman respekte yo, m respekte sa y ap fè a. Gen de atis ke m renmen nan HMI la, tankou Misty Jean, m fanatik Misty Jean anpil, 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 menm si l pa vrèman an mouvman semèn sa yo. E m pa rayi Tifane, m pa rayi vibe Tifane. M ka di la Rutshelle tou. An jeneral, m pa gen pwoblèm a pyès moun. M ka gen yon preferans, men pa gen fi ke m renmen nan HMI la nan sans ke moun panse paske m konn ap di me tèl bagay. Oops, m ap jwe man, se pa vre. Si se sa m t ap antre nan DM yo. Dezyèm non w sou Twitter se Zonyon Papi. Tout moun ap poze m kesyon sa a. Kisa k zonyon papi a menm? M pa wè m a papi a men sa k zonyon an? Talè m poze w kesyon. Depi m piti m se yon nèg ki renmen fritay, m renmen pikliz. Depi m al achte manje yon kote m toujou di yo met anpil zonyon ladan. E m twouve ke zonyon an se yon bagay, m se tip de moun, m se yon tip de zonyon m ye depi w kale m, w ap eseye blese m, m ap fè je w fè dlo. Ram, nou wè w se yon moun ki renmen tenis. E wi, m se yon gwo fanatik tenis wi menn. M se yon gwo fanatik tenis e depi m piti menn, m se yon gwo, m te konn fè koleksyon tenis lè m te pi piti. E m gon pwojè m ap travay sou li la pandan an palan de tenis. Pwojè a se, m poko vle bay pwojè a, men se yon pwojè m ap fè pou ede timoun, men k ap gen rapò ansanm avèk tenis. Jan w di an, m se yon gwo fanatik tenis an jeneral. Men se sèl timoun pwojè sa ap touche? Bon, pou le moman, m panse se yo ki pi vilnerab nan sans sa ke si w bezwen èd ou ka bay. Se pa paske lòt moun yo pa gen pwoblèm non. Epi, m panse ke yo ka ede. Lè m di w timoun, nou ka pran l de 0 jiska 15, 15, 16 an. Sa w renmen manje nan lari? Bon, m viv pou kont mwen sanse, epi sa m renmen manje nan lari menn? Bon, defwa kout grangou an pran w lan e lòt ou manje menn. Donk, se pa m renmen manje nan lari non. E gen de bagay ke m renmen manje, si m jwenn nan lari a, tankou m se yon gwo fanatik diri a sòs pwa, si m jwenn diri a sòs pwa nan lari a, m ap manje l, men m pa gen prejije sa yo. E pa ke m renmen manje nan lari, m oblije manje nan lari. M viv pou kont mwen, depi yon moun viv pou kont ou, w ap gen anpil chans ase souvan se nan lari ou manje. On lè m te wè Bady Kamal nan yon pate chodyè. Ki kote? Sou Dèlma. Dèlma? Nan. Ou pa t Bady? Non. Karèm bò Djoumbala nan pate. M konn kote m achte pate yo. Paske gen de bagay m pa manje nan pate, m pa renmen aransò. Donk gen de, se pase m pase nan pate ap met aransò kanmenm. M pa kwè sou Dèlma, l ap difisil. E Bady pa renmen bwè alkòl? M pa bwè alkòl ditou. Ditou? Non. Menm ti diven? Non, m pa bwè alkòl ditou. Bady genlè menm dlo l pa bwè? Non, m pa bwè alkòl vrèman non. M pa bwè alkòl vrèman. Zewo. Kesyon m pral poze w la, Pale avè m. M gen repons lan deja. Men m ap poze l pou fanatik Badi Kamal yo. Yes. Badi fimen? Wi, m fimen. Sigarèt? M vle di sa, m pa fimen sigarèt. M pa yon nèg ki fimen chak jou, semèn sa m ap travay, so m pa renmen, m p ap bay manti ke m pa fimen. So tout nèg k ap di yo pa fimen yo, yo ba manti non. Konbyen Badi ka fimen nan yon jounen? Non, pa gen konbyen ou ka fimen, monchè, m di w m fimen, monchè, kon w ap di m la konbyen m ka fimen nan yon jou. Tout nèg ki fimen bay manti, yo bay manti. Badi se yon nèg ki trè vag. Kijan li ye nan ijyèn nan? Èske vag sa rive nan ijyèn? Gen lè w gon sant la. Bon, tout moun, mwen m se yon nèg ki pwòp anpil. Ban m di w, m difisil anpil. M pa benyen ak dlo frèt. M kapon nan sans sa, si w gen dlo frèt lakay ou, chèche yon kote pou chofe dlo an pou m benyen, paske m pè dlo frèt, m pa benyen ak dlo frèt. Epi, m pa konnen non menn, ou wè m gon ti pwoblèm, bagay sa yo. Pou dread yo, ban m di w menn, m se yon rasta menn. M pa twò renmen ap fè ritwis, bagay sa yo, tout wax, bagay sa yo, tout rasin tèt ou, m pa renmen sa. Se pou sa moun yo toujou wè dread yo gaye konsa. Epi moun yo gen televizyon la, kòman te konn gad tèt de weekend, yo pa t konn pran l konsa? Lè tranbleman tè ap pase, w ap fè bagay ak yon fi? Kouri! Badi yon mo pou fini. On mo de la fin? On mo pou fini, konsèy pou fanatik ou yo. Bon. Moun Okap espesyalman. Moun Okap, m ap di yo ke semèn sa. Talè, talè, Badi, ou pa renmen manje kasav? Ou fou? Kasav a manba bagay pa m wi. A dlo sikre? M pa bwè dlo sikre ankò non menn. M gen enpresyon l fè m dòmi, so m rilaks. Kounye a m ap antre nan laj. E Badi pa parese wi menn. Si w renmen dòmi papa, renmen an gen parès ladan, dòmi an gen parès ladan. Non, se pa vre non. M pa panse, chak bagay gen lè pou fè yo. Donk m pa twò kwè, m pa konnen si m parese menn. So, ki dènye mo m gen pou moun yo? Anpil lanmou menn. Anpil lanmou. Mèsi paske nou te vini tou mesye. Menm si nou bay anpil blag la, nou fè m griyen dan m. Epi n ap salye nèg ki dèyè kamera a. Mèsi Jezi pa li ki devan kamera paske misye pa bèl menm. Misye pa gen anyen de bote nan li, pa wè je moun pa mwen. Epi nou la menn. Amuse-toi. Badi Kamal avè w. Jan w sot gade l lan la, se te Badi, Badi ki te nan Amuse-toi e ki te gen yon entèvyou avèk Fiston e ki t ap pale de li menm, de sa l fè, kiyès li ye egzakteman. Nan tout sa Badi sot di yo la a, nou ka toujou nou menm kòmante, nou ka toujou pataje ide nou, toujou tèks nou sou paj Instagram nou oubyen Facebook lan oubyen sou Twitter, ok. Nou menm, nou pral fè rechèch pa nou epi n ap pote plis detay pou nou. Misye di nou sa, misye di nou li open pou nou, misye di nou l open epi youn nan bagay ki gen nan entèvyou misye di a ki enteresan, m ta renmen moun yo sipòte pwojè misye pral gen k ap vini an. Sitou misye, yon pwojè tenis. Yon pwojè tenis. M swete tout moun A sipòte Badi. Sipòte pwojè, sipòte pwojè Badi an. Se yon bèl pwojè, se trè bèl pwojè. Se yon trè bèl pwojè. Bèl pwojè, tout atis, m envite tout moun al sipòte. Tout moun, tout moun, se yon jèn, ann ankouraje jèn lakay nou. Badi se yon nèg ki cool menn. Yeah, misye cool anpil, misye cool anpil, m te renmen a. Men, sèl sa m pa t renmen, misye vini, misye manje bò kote nou. Ah, misye manje, ah. Sa k raz lan, e nou p ap kwè bagay sa. Badi, ou chich anpil wi papa. Ou chich anpil. Maestro nan moman tou, Maestro pral vini an chalè puiske yo gen, m kwè yo gen 10 mizik sou album nan. Èske w konn non album Maestro a deja? Ah wi, Tou 9. Tou 9. TOU 9. 9 chif. 9 chif. Tou 9. Tou 9. Maestro vin bay yon gòl wi. Yon gòl. Sa vle di bon. Èske Maestro Richie travay Maestro? Wè, e m ka ba w dirèkteman tout atis ki travay sou album sa, Rutshelle chante sou li. Èske w pa konn non mizik Rutshelle chante? E non, m pa konnen non. Èske li chante la Tiens oubyen ak kiyès li chante? Li chante la Tiens. Badi Kamal pa gen, pa chante sou? Wi, Badi Kamal featuring sou, alò, Badi, fò m di w byen, Badi Kamal te chante sou album nan, chante yon mizik sou album nan. Men pa kont, kòm li pa nan Maestro ankò, nou ka di kounye a l featuring, m pa kwè y ap retire misye tou sou album nan. E Tony Mix chante sou album nan. Ou pa konn mizik, ou pa konn non mizik Tony Mix? Non, m pa konn non mizik lan, men se yon trè bèl mizik. E kiyès ankò ki chante sou album nan? M pa raple m ki lòt atis, men gen anpil atis ki travay. Pa egzanp, m konnen. Michel Carré pa chante, Ti Joe pa chante sou album nan. M konnen tout nèg sa yo se son de nèg kòmsi ki bay sipò yo. Pa egzanp, Kenny Demag, m konnen misye ekri sou album nan. E Jerry Express ekri sou album nan. Jerry, Jerry Maestro? Jerry Express wi, Maestro, gitaris Maestro a. Misye ekri sou album nan. E kiyès ankò ki ekri sou album nan? Gen anpil nèg wi ki ekri sou album nan. Mwen Richie, mwen Richie, mwen Richie ekri sou album nan tou. Richie ekri sou album nan. Gen bagay m aprann yo di Richie te rantre espesyalman pou album Maestro. Wi, Richie rantre espesyalman pou album Maestro a. Richie rantre espesyalman pou album Maestro a. Donk Maestro, e n ap gen anpil bagay pou n pale pwochènman nou wè paske m ta sipoze a Maestro nan semèn nan. Sa pral depan de kiyès tou, Ray Raymond oubyen Maestro. E fò n mande tou, èske, fò n mande Maestro, èske l santi l alèz Akoz Badi pa nan Maestro. E, wi, Badi pa nan. Bon, fò n wè Ti Hans, èske l santi l alèz? Bon, kanmenm, kanmenm, m panse ke se, bon, tankou Badi te di l, se yon desizyon ki pran, e tou lè de moun yo dakò, eksetera, pou ke, bon, m panse ke li bon pou tou lè de bò yo. Men gon bò k ap pi peze kanmenm. Wi, l ap toujou pi peze. E Maestro, n ap rive sou ou menm, n ap rive sou ou pou n pale. E pou bay moun yo tout enfòmasyon ki genyen. Men n t ap pran Maestro, n t ap gentan pran Maestro, Maestro pa Ayiti. Fò m di w tou Maestro gen 2 nouvo moun ki antre nan Maestro. Lòt mizisyen ankò k deyò nan Maestro, misye rele Tikenòl. Misye te gon gis, wè, misye te gon gis nan djaz la. Yo ranplase Yo ranplase Tikenòl pa patnè ki te jwe gong nan Kazino a. M pa misye, m pa bliye non misye egzakteman. M wè kiyès w ap di a, men m pa bliye non. Misye jwe gong, misye te jwe, misye te nan Kazino, misye kite Kazino al jwenn Maestro. Maestro tou gon nouvo kibòdis tou. Ok, li gon nouvo kibòdis. Sa vle di Maestro pral jwe a 2 kibòdis, on handball. Men èske kounye a, Ti Hansito pral fè l te kou a li? Li pral kanpe devan djaz la nèt? Wè, Ti Hansito kanpe devan djaz la. Ah bon. Definitivman. Ok, bon, sa bon. Ok, donk se tout enfòmasyon sa nou te pote pou ou. Ray Raymond soti yon mizik, albòm Maestro ap soti an novanm. M panse nan mwa doktòb la la gon new bagay k ap pral soti pou Maestro tou. Men gen anpil albòm ki pral soti la. E bon, men sa k pi pwòch yo la se Maestro. Maestro, non, Sa k pi pwòch yo la se Maestro. Maestro poko fikse dat vant sinyati albòm nan. E m pa kwè non, men ta sipoze, ann di 2 ou twazyèm semèn mwad novanm lan, paske se nan fèt, se pou fèt Maestro m kwè l ap soti. Daprè enfòmasyon m. Alò, konbyen tan Maestro gen la? Maestro gen 2 zan wi. Maestro, oh, Maestro granmoun. Maestro gen 2 zan. Bon, li jèn toujou fas a Enposib. Enposib gen 2 zan plis e yon afè de 5 an ke li te fè, yo potko fè ak de nesans lan, plis 2 zan. Èske kounya, enfòmasyon sa ou konnen yo plis pase m, èske kounya Maestro pral toujou rete sou trap konpa? Albòm sa m tande an, li pa trap konpa. Se yon albòm konpa dirèk. Se yon albòm, li pa konpa dirèk tou, nouvèl jenerasyon. E si, bon, si e konsa m wè yo rele l sèjousi, se nouvèl jenerasyon, konpa dirèk, eksetera. E li gen trap konpa. Sa vle di nèg yo pa bliye orijin yo. Ok men pa kont album sa lè w moun al nan bal ou paka pa vin danse ok lè w ap tande tout mizik yo ou paka pa vin danse paske tankou gen mizik Dechire kilòt ki fè yon gwo siksè mondyal e paske wi non Dechire kilòt ki te fè yon gwo siksè mondyal paske li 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 wè li te fè yon gwo siksè li fè yon gwo siksè pa mondyal non lè m di mondyal li fè siksè li fè chemen Ok bon. Li fè chemen. Sa m bon ok l fè yon siksè entènasyonal. Dechire kilòt fè yon siksè entènasyonal. Paske bon non Matinik dechire kilòt. A Pari ok Lafrans dechire kilòt. Gwadloup. Ou konnen kote sa yo yo tande konpa anpil? Epi yo tande konpa èske se tout mizik konpa ann di ann pran egzanp e mizik Kazino ki di a mwen pral kraze kay la èske l fè yon hit a Pari? Èske l fè yon hit Matinik? Ebyen Dechire Kilòt fè yon hit entènasyonal. Ou dakò avè m? Kesyon m ta renmen poze. Maestro refè mizik sa ankò sou albòm nan. Dechire Kilòt, li fè remix la. Li fè remix la? Wi, li fè remix la. E se si ke y ap fè videyo a. M ta renmen konnen, èske Maestro, èske gwoup Maestro a tou? Kesyon sa fò m poze Maestro li lè Ti Hans, m toujou ap konfonn bagay yo. Wi, se Maestro kounye a ou vin pa ka rele Maestro. Maestro paske se Maestro, m ap gad Maestro depi piti. Wi, Maestro, mwen menm mwen menm tou Maestro. M ap gad depi Non, misye gen laj, wi, misye gen laj. M ap gad Maestro depi m piti. Men pa bliye, Fiston, pa bliye pandan w ap di depi w piti an, gon bagay pou w konprann. Lè w te piti, misye te piti tou. Misye te piti tou men m t ap gade l. Wi, ou t ap gade l. Misye, alè, a vrè di, misye te pi eklere pase w. Misye, non, ou konprann, misye te pi eklere pase w, te andeyò toujou. Ou potko vini, ou konprann. Donk, se konsa, se konsa, se tout enfòmasyon sa m te pot pou ou. Kesyon m gen pou, kesyon m ap poze Maestro tou, lè n al fè entèvyou a Maestro, e pou m poze Maestro, èske, woy, Ti-Hansito, kesyon m ap poze Ti-Hansito, èske Maestro nan polemik avèk yon lòt djaz? Se youn nan kesyon m gen pou m poze Ti Hans. E kesyon sa mwen m pa vle, m pa vle pwononse m sou li mwen. M wè Ti Hans trè cool tou nan mizik sa, m pa wè Ti Hans parèt nan atravè mizik li tou, m pa wè tankou li ap voye toya sou lòt djaz, m pa wè sa. Yon sèl fwa m te tande Ti Hans, yo te fè l nan yon bal, m kwè se sou Enposib, sou Enposib? Enposib ou Kazino, yon bagay konsa. M kwè yo te voye toya sou nan yon bal. Lè sa Badi te nan Maestro lè sa. Antouka, e bon, se son des enfòmasyon ke m pa ka konfime tou sa. Non, Ti Hans, Ti Hans, Ti Hans ap nan mizwa. Ti Hans ap nan mizwa semèn nan, m panse l ap reponn anpil kesyon, nou pral gen anpil kesyon pou n poze l. Amuse-toi pa sèlman pale de atis. men nou pale de tout sa k ap fè aktyalite sou rezo sosyo yo. Semèn sa a, nou pa sansavwa pou nou konnen ke DGI sezi tout kont an bank legliz Shalom paske yo jije ke pastè Muscadin pa peye taks. Kòman ou twouve bagay sa a, Fiston? Pou m byen di w. Eskize m, ta vle di ke, alò pou m byen eksplike w, Leta di ke Shalom se yon biznis. Bon, pou m byen di w, pou m byen di w, m t ap tande direktè DGI a k t ap pale. Direktè DGI a fè konnen li pa sezi okenn akawont kont Shalom. Li pa sezi yo. Sa l sezi? Li sezi kont André Muscadin. Sitwayen André Muscadin. Men, tande, men, ok, men. Sa vle di, si Muscadin pa gen pwoblèm avèk Leta, se pa Shalom. Se pa Shalom. Dayè, m kwè, m kwè, m pa kwè legliz peye taks. Wo, sa w di, bon, sa w di, sa w di. Direktè DGI a defann tèt li. M pa konnen si bagay la gen politik ladan l. Ah non, sa, non, tande, men, ban m di w yon bagay. Li, lajan Shalom pa ka sou kont Muscadin. Non, petèt se kòb se kòb Muscadin kòb la ye. Non, e pa petèt non. M panse kòb legliz la sipoze sou non legliz la. Fiston, e pitit gason m ou ye, gon jan m aprann ou pale depi w timoun. Ou pa ka di m petèt. E pou di m kareman, monchè, li pa nòmal, li pa konsa. Non, li pa bon. Si se lajan Muscadin, l ap sou kont André Muscadin. André Muscadin. Men si se lajan Shalom tou, l ap sou kont Shalom. Shalom. Men tou, direktè DGI a sezi lajan an, li sezi lajan André Muscadin. Sitwayen André Muscadin, mesye André Muscadin. Se sa, se sa direktè DGI a di. Men kounye a, Muscadin fè konprann tou ke se pèsekisyon politik, se pwoblèm, se vle yo pa vle. Non, kanmenm, ou konn peyi a, kòman sa fonksyone. Depi lajistis ap fè travay li, tout moun se politik. Men sa ke m pa konprann, ou konn sa ke m pa konprann, se paske Leta, leta li gon pouvwa. Pouvwa ke l genyen an, m pa kwè l la pou l fè moun abi avè l. Non, ditou. E. Dèfwa, dèfwa yo fè abi, fò di l. Bon, wi, dèfwa yo fè, wi, dèfwa yo fè abi, m dakò sa. Men pa kont, Muscadin fè konprann ke se kont Shalom li sezi. Bon, Muscadin ap fè pale. Muscadin ap pale, men direktè DGI a, si direktè DGI a pale. Men misye di l pa fè manifestasyon, wi. Li pa fè manifestasyon. E misye menm mande pou yo bay pwof e Mackenson, patnè ki otopwoklame tèt li pwofèt lan, papye, wi. Non, sa se afè pa misye. Èske w pa panse misye tou se moun l ap chèche kòmsi pou Mackenson ka voye moun? Èske Muscadin pa gen yon ide politik pi devan kote ke yo bloke l la? M panse, m panse, m panse. Imajine, ou konnen depi yon moun pa nan eleksyon, pa peye taks, kisa k ap rive w? Wi, m konnen, m konnen sa. Bon, ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa pou m fè? Fòk nou fè yon dokimantè sou legliz Shalom. Paske, fò m di w, daprè enfòmasyon. Muscadin pa aksepte ale okenn entèvyou. Non, l ap oblije, l ap oblije, n ap fè l live, n ap fè l live, pèp la ap wè l e fòk Muscadin pale. Piske fòk, an 2010, an 2010, si m raple m ke Muscadin t ap travay, men Muscadin potko, kote Muscadin te jwenn 3 pwen, 3, 3 milyon 500 mil konbyen goud sou akawont li, kòman Muscadin, si legliz ka, bon, non men Fidèl la pa la pou l bay pastè a manje bwè non. Fidèl la pa la pou fè pastè a vin gran nèg non. Fidèl la la pou l fè legliz la, pou l konstwi legliz la. Non, ou wè kòman sa fonksyone toujou. DGI kontinye fè travay ou. Li enpòtan. Wi, fò DGI fè travay li. Nou gen yon pwofèt tou, pwofèt Mackenson tou. Mackenson, Mackenson, Mackenson gon bagay ki lage sou li la tou. Kote ke misye bay yon. Boukante lapawòl, Boukante lapawòl te fè yon entèvyou avèk yon jenòm, yon granmoun ki te, ke misye te di, Guerrier Henry. Guerrier Henry, jounalis Guerrier Henry. Wi, jounalis sa te fè yon entèvyou ak misye, Radio Mega. Pou l te di misye, pou l te, yon moun ke misye te fè yon mirak, li te fè l wè yon bagay konsa. Misye bay 1000 goud. Misye bay 1000 goud epi li di moun nan te. Pou l di moun nan, pou moun nan di ke li avèg, epi li kokobe. Ou konnen Fiston, m anvi pale de bagay sa. Kot leta nan bagay sa? Ou konnen kòman. Sa vle di yon moun vini menn jan w vle, ou zonbifye moun jan w vle. Non, gon bagay ki genyen nan peyi a tou m kwè, e legliz, legliz. Depi w pale de legliz an Ayiti, ou pale de moral, moral, youn nan moral sosyete a, wi. Se sa, Men sa pa moral, non. Leta pa ka fre bouch li twò fò tou nan sa. Non, monchè, ministè dè kilt, monchè, gon ministè pou sa. Se peyi ki gen plis ministè, ou konn sa, zanmi m. Donk, finalman, mesye ministè dè kilt yo, fè travay nou. Fè travay nou. E fè m renmen legliz peyi m nan. E lòt bagay n ap gen pou n pale nan yon ribrik sa a, nou pral pale de konpayi telefòn ann Ayiti yo. Ok, Fiston? Pwochèn emisyon, nou pral pale de konpayi telefòn ann Ayiti yo. Nou pral sone klòch la pou yo. Donk, e se chak emisyon n ap gen yon ribrik pou nou pale de yon bagay ki pa nòmal nan sosyete. E babay tout moun, mèsi pou ti tan sa ou te pase ansanm avè nou an. A la pwochèn. E moun Jakmèl, Jeremi, Senmak, Gonayiv, Okap, Fò n di, fò n di tou, emisyon an gen pou l nan televizyon Jakmèl. Jakmèl, wi, l ap nan televizyon Jakmèl. Li poko Pòtoprens, l ap nan televizyon Jakmèl. Li posib tou pou l nan televizyon Leyogàn. Leyogàn e Okap tou. E Okap. Wi. Babay tout moun, a la pwochèn. Di misye wi Radio Galaxy. Misye di, m pa mande n si se radyo ki mele mouda m a sa n ap di nan kiyès ki rele m. An dirèk? Misye pa konnen ki rele radyo sa. Li pa t konnen. Non, alalong, li ta konnen sa dirèk men yo pa prevni w di w a. Misye di wi. Kisa nou rele m mande m la? Yo di wi nou rele w pou n ta bay. Misye di nou rele w pou n ta bay entèvyou sou bagay konpa bagay. Misye pa anmède mwen tande. Klo. Fou. Pa konnen ki rele Richard Joseph. Gon nivo, gon nivo sipèsta tou. Ok, wi. Ou konprann, m pa vle fè yon ti jan twò, twò. Epi, ou konnen. Mèsi paske w resevwa nou la. Ou konnen m gen yon, Fiston. Ou konnen m gen yon nan dan m yo ki son sponsor, sa vle di fò retire l bagay la. Ok, Fiston. 450 dola nan mwen, w ap mande kijan w fè viv, w ap konn kijan, w ap konn ou pa ka manje. Men vi atis la pi konplike ke vi moun k ap travay labank la wi. Li konplike monchè, ou chwazi ou pa ka manje kavya, ou fè bagay mezi moun ou. That's it wi. Badi. Ban m di w men, an Ayiti, ban m di w, an Ayiti gen anpil nèg ki reyalize dan de bagay epi yo ba w konsèy pa fè l. Men ladan yo te reyalize. Pa ba yo kòb monchè. Kraze l pa fè l men. M ap fè l men.